Kèt! Jodi a gwo anivèsè m menn, m pa sou anyen non menn, fò m ta tcheke matant mwen la pou l ban m kòb m al trip wi. Matant! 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 Oh! Kote w te ye la depi maten? Ah, m poze m la, m poze. Ah, jodi a e fèt mwen, m wè w pa konn sa, w pa menm yon ti vyann m wè w pa kwit la. Jodi a e fèt mwen, fò w ta ban m yon ti kòb pou m al bwè deyò a. Ah, m pa gen kòb menn, m pa gen kòb. Ah, nenpòt sa w ban mwen, m ap pran l. Nenpòt bagay, nenpòt sa m ba ou w ap pran l. Nenpòt sa w ban mwen, m ap pran l pou m al, menm yon byè m bwè, m ap pran l. Men pa gen pwoblèm. M konnen vakabon w ye nèg. M ap ba w kòb sa la pou w al nan nenpòt bar, w al bwè byè. Epi kou l fon lè pou w rantre wi. Pou m al bwè byè nou, nou. Nan bar. Pou m al bwè byè nou bar? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm matant. Oh! Ah gen kòb, gen kòb, m pral byen pase! Epi kou l fon lè nèg, antre vin jwenn mwen. Ebyen pa gen pwoblèm matant. Ok. Oh matant, pale matant, pale. Ok. Yo, solisyon! Men misye la wi menn. Sa misye dwe ap fè la? Sa k gen la? Oh! Gwo jodi, gwo jodi fèt ou menn. Ki ba, e pa bagay malfektè misye ap fè la menn? Sa k pase mesye? Gwo jodi fèt ou menn misye ap bwè. Misye ap vin bwè byè. Oh, mesye, jodi a e fèt mwen, se matant mwen ki ban m kòb pou m al bwè nan yon bar. Ou wè la, ou wè la, John, ou wè la, yo rive anndan m, franchman, jamè. Yo touche w kanmenm? Ah, John, monchè. Se grav. Ti John bwè dlo.